Bonjou, bonswa, Bruno Dias, Buenas tardes. Hoy día tengo una buena noticia. Bob Kayou ki te live jodi a ansanm avèk Boss Ben. Bob Kayou ki gen yon new mizik k ap soti a tout videyo. Men genlè se Boss Ben ki pwomèt li videyo a paske Boss Ben tande mizik la, li wè valè a talan atis la genyen, li fè atis la kado videyo a. Videyo sa gen pou l soti talè konsa, bò zòn yon ti tan konsa, videyo a gen pou l soti. Ebyen, Bob Kayou, n ap di w byenveni nan Etienne Mayla, n ap tann videyo a, n ap tann mizik la, san ekri, jan Bob Kayou konn di l la, san ekri, enpwovizasyon, se konsa l parèt nan bouf la pou l vin bif Baky, pou l vin di Baky, pou ap pa vin pwomèt fanatik yo sa w pa ka bay. Nou pral swiv detay Bob Kayou avèk nou. Ou konn sa n ap fè? N ap fè videyo a tèl jou. Misye di baz, mwen p ap ka choute non, m gen vil. M di baz, m gen kòb pou ou la. Vin pran videyo a, n ap fè l tèl lè, n ap sòti demen a tèl lè. Epi m rele misye. Misye gentan motive. Se yon frè k tèlman renmen misye rele Vladimir François wòdè. Misye rèd anpil e misye fè wout mwen nou tounen. Epi, pandan m sou wout lan wòdè, m di kèt, fò m rele Bòs Ben wi. Shit, si m nan difikilte sa yo, fò m rele Bòs Ben, men sa k pou fèt, men sa k pou fèt, men sa k pou fèt. Bwòdè, mizik lan tèlman rèd, chak moun bay tande l dlo rele antre, gon moun bay tande l dlo koule nan zye l bwòdè. Li di shit, ou gen twòp talan. Si w pa ekri sa w di m la yo, w ap choute videyo a men w pa ka repete yon pawòl, ou enposib pou ekri bagay sa. Yo gen Men, poukisa ou fè mizik sa rapid konsa? Èske se pa rapò avèk lòt rapè a ki boule e ki te blofe moun yo ki di ba ap sòti 31 desanm anyen pa sòti? Ki pa rapò ak kisa menm pou nou ale? Monchè, Baky se yon nèg m respekte talan l, m respekte sa l ye, m respekte kote l sòti paske papa. Kòman l rele? Becky? Baky. Oh, ok, ok, ok. Misye se yon nèg menn, m respekte talan l, m respekte kote l sòti. Papa m, ekskize, papa m se moun Gwo Maren, papa m sòti nan sid. Big up tout tizè emisyon sa, Bon Ti Cool, República Dominicano, n ap salye Ti Dominiken, n ap salye Don Vivi, tout fan tizè emisyon sa, anpil salitasyon pou nou.